birthday, baby. Happy birthday, sweetie. Thank you. Mwah. Listen, darling. M konn jodi a e fèt ou li ye. But m oblije kite bonè paske m prale tcheke avèk sekretè la. Paske m te ba l job li back. That's good. Ah, wi, wi. So, m gen bagay m regle, m pral regle yo apre sa. M konnen ke pli ta, sèlman mwen avèk ou menm. M ap tann ou. Ok. Epi enjoy tèt ou paske n ap pase yon bon bagay aswè a. Mwah, baby. All right, Ok, sweetie. Later. All right, see you later. Later. Bye. Stacy, èske ou kapab pote file Jean Baptiste pou mwen, silvouplè? Thank you. Ou ka fè yon ti chita, silvouplè? M ta renmen fè yon ti pale avè w. Wi, m ap koute w. Poukisa w fè m sa? M panse sitiyasyon w ye a yo k met tèt ou ladan l, pa vre? Kòman sa? Ou wè sa m di w la? Non, m pa wè poukisa. Paske sa k te fèt lan, se yon bagay de nou de a. Nou te konnen egzakteman sa n te t ap fè a. Paske se yon bagay de adilt. Se yon bagay ke m pa t mete pressure sou ou, m pa t mete pressure. M kwè ke te gen yon santiman, te gen yon sansasyon, te gen yon jan pou ki nou te rive kote n te rive a. E m pa wè poukisa ke se yon sitiyasyon m met tèt mwen ladan li. Ou pa konprann sa m di an? Stacy, nou toulède te konnen egzakteman kote n te ye. Nou te gen yon fwaye, pa sa? Ou pa t konn sa? Ou konnen, nou te konnen sa. Pa pale de mwen te konn sa, nou te konnen sa. Se yon sitiyasyon ke ou konnen ke m gen yon fwaye, ou konnen m gen yon madanm. De menm ke m konnen ou te gen yon fwaye tou menm. Se ke nou te konnen kote n mete tèt nou. Nou kite emosyon pase nou, nou rive nan kote nou te ye an. Paske m te gen yon feeling pou ou. Paske tan ke m pase avèk ou. Men kounye a m pa kwè ke kounye a mete l ke se mwen menm ki se pwoblèm nan. Nou toulède koupab de sa k fèt lan. Se li enpòtan pou nou kapab eseye ansanm pou nou mete sitiyasyon pou nou ka wè egzakteman kote nou prale, sa n ka fè avèk li. Nou pa t panse avèk sa k pral fèt lan, nou pa t panse avèk konsekans lan. Ou vle wè tout bagay sa yo? Ou pa t panse a fason w te revoke m dènyeman an tou? Kisa m te fè w? Hum? Fò m te kapab, se yon desizyon fò m te kapab fè l antre emosyon m avèk biznis ke m ap M konn sa, m konn sa, to ou ta ou t ap fè l kanmenm. E pa bòs ou ye? Le patron, n'est-ce pas vrai? Le patron. Ya. Mwen se yon senp sekretè, mwen menm se yon patwon. Lè nou fin pran sekretè yo konsa, nou fin itilize yo, m konnen nou pa t ap janm kenbe yo. Paske n gen fwaye nou pou n jere, n gen fwaye nou bezwen gade, pa vre? Se konsa ke w te wè l? Konsa l ye. Non, èske se konsa w te wè l? Èske w pa konn se konsa l ye? Non. Ah bon? Èske se konsa ke w te wè l? M ap pale de nou. Ok, sa m te fè w ki fè w te revoke m dènyeman? Se yon desizyon m te oblije pran l paske, m te oblije pran l paske se si mwen gen complaint. Ah bon? M ap run a company, it's a big company. Ah bon? So, complaint sa kounye a se ke dosye vin an reta. W ap text tout tan. M pa t pran desizyon de konsènan relasyon ke m gen avèk ou menm. M pa t vle ke emosyon relasyon ke m gen avè w se te yon pwoblèm de mwen menm m t ap run kanpay ke m ap run nan. Se de bagay diferan. M te vle separe sa. Il est vrai ke se yon erè ki te fèt, but mwen gen yon konpayi ke m ap jere. I know. Ok. Pleasure avèk business pa ka mache ansanm. Ah bon? Ou konnen ke gen anpil moun ki depann de mwen menm. Ou konnen ke fòk mwen jwenn travay lan fèt. Il est vrai ke M wè ke anpil fwa kounye a ou bay dosye an reta. Gen anpil konplent k ap fèt. Ou toujou ap tèks, ou toujou lan sesi, lan sela. Fòk mwen te ka pran yon desizyon, men m pa t konnen si w te ansent. Kounye a e pretèks w ap pran la. M konnen nou menm, bòs yo, jan yo di patwon alèkile. Depi nou fin use medam yo konsa nou pa t ap janm kenbe yo, nou voye yo ale. Pa vre? M pa vle w panse konsa. Nou p ap janm kenbe yo. Paske nou gen fo bèl fwaye nou pou nou eseye ap gade. Pa vre? Nou bezwen sove fwaye nou, pa vre? Lè nou fin fè sa, lè nou fin fè medam yo sa, nou fin use yo, nou kouche yo, nou fin pran plezi nou avèk yo, nou vre paske aprè, m gen bèl fwaye, m gen antrepriz mwen pou m jere, m gen tout bagay mwen pou m jere, pa vre? Stacy. Ah bon? Stacy. Wi, m ap koute w, w mèt pale. Fò w eseye konprann byen. M pa vle w panse jan ke w panse l, jan ke tout moun panse l la. Chak moun gon bagay yo mete tèt yo nan yon sitiyasyon. Sa ye. Ok. Sitiyasyon sa a, se te sitiyasyon nou de an. Ah bon? Ou konnen ke w te gon fwaye, ou konnen ke m te gon fwaye. Nou konnen kote n te ye. E pou ki rezon ke vin pase? Paske nou pase anpil tan ansanm. Ou toujou bò kote m la nan ofis la. Tout sa m bezwen se ou menm. Tout sa m bezwen pou regle se ou menm. Nou pase anpil tan. Nou vin devlope yon sansasyon, nou vin devlope yon feeling pou lòt. Fò w eseye konprann se yon bagay ke m te vle. M pa chwazi pou m di ke m pral dèyè Tracy non. Se si non, m pa chwazi pou te di konsa ou pral dèyè mwen menm. Men li happen. Nou te fall in love, there was something, gon bagay ki te genyen nan nou menm nan. E m toujou kwè ki genyen l. M pa wè pou ki rezon ke ou oblije panse ke mwen te la paske m te vle abize w kankou patwon pou sesi. Wi li fèt, wi li fèt anpil fwa, anpil sitiyasyon. Men moman sa, pa m nan, li diferan. Mwen kwè ke l diferan. Mwen kwè ke tan ke n pase ansanm yo ka montre w ke se pa t yon bagay ki jis konsa l te ye. M ta renmen ke w konprann ke m pa t la pou m te hurt ou. M pa vle hurt ou. M pa vle pou mwen, pa egzanp, pou santi ke mwen jis te vini nan vi w pou te fè w mal, m te revoke w, sesi, men kounye a w ansent. Sa w te fè a kòman? E pa sa w te fè a, e pa t sa l te ye? M pa t konnen ke w t ansent. Kounye a w konnen? Wi, kounye a m konnen. Men se moman sa ki vle di ke ki fè m bezwen pale avè w. Paske nou toulè de konnen kote n te ye, sa n t ap fè. Mwen bezwen konnen pou nou kapab met ansanm, pou nou wè, pou nou ka vin avèk yon solisyon de sa ke n ap fè a. Ok. Ki solisyon ou anvi pote la? Mwen vle ke w konprann, odela de tout sa k pase yo, m pa feel less than de jan ke m te jan ke m te feel pou ou anvan sa deja. Konprann kisa? Sa m pral konprann nan? Dayè m pale avè w deja, ou ansent mwen, pa vre? Kounye a desizyon an se nan men w li ye. M ansent ou. E pa sa l ye? Men se yon bagay ke n te fè ansanm. Se yon desizyon, se yon bagay, èske nou te planifye de sa? Planifye? Planifye kisa? Èske n te konnen n t ap rive kote n te ye kounye a? Ou pa t konnen sa t ap rive to ou ta? M di w sa deja. Wi, gon posibilite. Kisa l ye? Wi, men ou konprann ke lè de moun kounye a nan yon sitiyasyon, pafwa emosyon fè w bliye tout sa konsekans sa k pral rive. Ah bon? Ou konnen sa byen. Enben kounye a sa rive wi. Èske w te panse, èske w t ap panse ke madanm ou te. Ki desizyon? Ki desizyon menm? Mwen m pran desizyon m deja mwen menm. Ou pran desizyon deja? Ya, m pran desizyon m deja. Stacy. Wi. You know I love you, right? Ah bon? I still love you. M tande bagay sa yo twòp. M tande yo twòp. Ou tande l twòp. Wi, poukisa w la? Ban m mande w, èske w te renmen m? Wi, m te renmen w. Èske w renmen m toujou? M pa konnen. Di m sa w ap di m nan. Sa w anvi di m an, pa di m li, di m li. M pa konnen. Ou pa konnen si w renmen m toujou? M pa konnen. Ou pa konnen? Mwen renmen w toujou. M vle w konn sa. Ok. E m ta renmen ke ou pa panse ke mwen menm mwen vle fè yon bagay jis pou hurt ou. M ap koute w. M vle ke pou eseye konprann ke nou te konnen kote n te ye a. Nou pa t panse avèk sa k pral fèt yo. Vin dwa o bi, twòp pale, twòp pale, twòp literati. Vin dwa o bi, sa w ap di m nan, di m li paske m gen bagay mwen bezwen al fè. Pale. Ok, Stacy. Mwen prè ofri w 30 000 dola. 30 000 dola pou kisa wi? Pou kapab mete yon tèm avèk pregnancy an. Ou serye? M pa t vle parèt si, m pa vle ke w pran jan ke w panse l lan. M vle ke pou eseye konprann. W ap ban m 30 000 dola pou m met yon tèm avèk gwosès mwen, se pa sa w vle di la? Pa vrèman sa. Mwen jis senpleman bezwen ba w yon chans nan vi an pou w kapab rekòmanse a zewo. M pa bezwen 30 000 dola sa. E m pran desizyon m deja, ou te mèt t ap ofri m mond lan, m pa retounen sou desizyon m. Desizyon m pran, m pran l deja. Men èske w konnen ki katastwofik, mwen gen yon konpayi, mwen gen anpil aksyonè. Sa se bagay ki gade w, mesye. Bon, m pa renmen mesye avè w. M pa t renmen w? Non. Ou te renmen m lè w te voye m ale a menm? Paske si w te renmen m vrèman, konvèsasyon, m t ap gen yon konvèsasyon avèk de moun ki serye, t ap pran konvèsasyon pou eseye konprann pwoblèm, sa k te fèt, sa k pa fèt. An pou m pwouve w mwen renmen w, retire pou m retire pitit la, pa vre? Non, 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 mwen pa di sa. Sa l ye, sa w di m nan, met yon tèm avèk yon gwosès, sa l vle di? But Stacy, Stacy, ou konnen ke pral gen anpil pwoblèm. Ki pwoblèm li a? Pou ou, e pa pou mwen. Ki pwoblèm ki pral gen pou mwen? Ou vle gen yon timoun nan men w ke ou pa ka, ou pa kapab, ki papa l p ap leve dèyè do w? Prefere m gen yon timoun nan men m, papa m ap leve dèyè do m ke m ale, ke mwen. Pou timoun ap mande w kot papa l? Sa pa fè anyen. Pou m ap kite madanm mwen, pou m ap vini lakay ou wè timoun nan yon fwa, epi aprè sa. Sa pa fè anyen. Premye fwa ou wè, premye fwa ou wè yon moun nan sitiyasyon sa yo, premye fwa ou wè jan de bagay sa yo. Men ou konnen ke konbyen timoun kounye a k ap soufri paske pa gen papa yo avèk yo? Se bagay ki gade w, mesye. Pandansetan ou gon chwa. Pandansetan ou gon chwa. Ou pa bezwen pou ap di konsa ke I'm a single mother, like you know, I'm with a child, I don't know what to do, what's gonna happen. Ki chwa li ye la? You don't have to do that. Ki chwa li? Listen, nou pa planifye nou sa. Ok, let's just put it this way. Èske nou kapab fè yon jan nou panse byen avèk sa? Kisa li ye? I'm willing to give you $40,000. Non, m pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen. Listen, listen, listen. I don't want you to say anything else. M pa vle ke w panse plis. M vle ke w rese pran san w. Pran yon deep breath. M ap ba w 50 000 dola. Listen, it's a lot of money. It's a way out for you to start a new life. Ok, w ap ban m. You don't need me. But I need you. Ok. You will have a lot to do with that $50,000. W ap ban m 50 000 dola lan pou mwen ka pran swen tèt mwen, rete lakay mwen, pou mwen You do whatever you want with it, but it's a way out for you. Nou pa, wait, tande, nou pase anpil bon tan ansanm. Wi, wi, wi. Ok. Èske ou santi ke ou te fake avè m, m te fake avèk ou menm? M pa t fake avè w. Ou pa t fake avè m. Ou pa t fake avè m. Vin fè m wè ou te fake avè m. Non, chéri. Kòman pou ban m 50 000 dola pou m ale, 40, This is not what I wanna do. This is not exactly what I wanna do. Se pa sa ke m vle vrèman, Cécile. E pa, bon, e sa w di la, e pa sa w vle. Men m pa vle ke w pran l jan w pran l lan. Kòman pou m pran l la? Mwen vle ke w eseye konprann ke. E pa sa w di m la. Sa w di m la, e pa sa, sa w di m la, e pa sa pou m konprann la. W ap ban m 30, 40, 50. Stacy, Stacy, please, $40,000. Non. That's a lot of money. Non. That's gonna do a lot for you. M pa retounen sou desizyon m. Non, non, non. But what do you wanna do? Kisa w vle fè? Sa m vle fè? W ap wè? E pa la w ye? E pa la w ye, e pa... W ap wè. Stacy, please think. Think again. Ou pa bezwen sipliye m non, m deja di non, non, non. Pa gen anyen k ap fè m retounen sou desizyon m deja, ok? What do you, kisa w vle egzakteman? Ou mèt kenbe 50 000 dola pou mwen. Kisa w vle egzakteman? Gen ti pitit mwen. You see? Gen ti pitit ou. So, ou vle gen yon pitit ke lè l leve pou l ap mande w kot papa l, ou pa ka di l kot papa l? M wè sa pi bon pou m gen yon timoun l ap mande m ki papa l, m pa ka ba l papa l. Ke pou m gen l ap mache jetel. Konsyans mwen p ap janm anpè. Ba, non, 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 I never, m pa itilize mo sa, jete l, non. E pa sa, nan bon sans kreyòl la, se sa l ye, e pa sa w di m la. Sa w di m fè la? Non, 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 non. W ap ban m 50 000 dola kòmsi pou mwen ba w vag, oubyen sa, kòman? 50 000 dola pou kisa? Non, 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 non. Mwen ba ou, m ba ou mwen vle ou fè w kòb sa, mwen vle ou fè w kòb sa pou kapab rekòmanse. Paske kounye a, not only like nou nan financial problem. Rekòmanse kisa? Ou gen financial problem now, right? Okay, right? You do need money, correctly? Ok, se pou sa mwen, ok, m ap Okay. So now, I don't want you to think like, you know, I'm trying to constant, m ap eseye konsanpe w, you know, ba ou lajan pou kapab this and that. No, I just want you to understand I'm on your side. And I still love you. Ok. Okay? I want you to understand, like, you know, it's something, se yon bagay nou kapab fè. It's a way out for you. It's a way out for you. M pa vle ke w soufri, m pa vle ke w rive yon moman kounye a se ke, because, ban m di w yon ti bagay byen, imajine w ke fanmi pa m, madanm mwen, kounye a la, fè lawont bagay sa. Kounye a la ki madanm w ap pale la? Aksyonè ke m gen nan biznis yo. Ou sa m di w pa t reflechi, ou pa t panse a sa, ou pa t konnen w te gen manman, ou pa t konnen w te gen frè, ou pa t konnen w te gen aksyonè, ou pa t konnen w te gen anyen. Èske w te panse a sa ou menm? Sa l te la? M pa gen anyen a vè di non, mari m deja ki deja, m pa gen anyen a Non, non, èske w te panse avèk sa lè w te nan sitiyasyon an? Kisa l ye la? M ta pral panse pou ou. Sa m ta pral panse pou ou la? Èske w te panse avèk nou menm nan sitiyasyon an? Wi, m te panse. Ou te panse avèk sa? Ou te panse ke l t ap end up kote l ye kounye a la? Sa gen yon pwoblèm a sa? M pa gen yon pwoblèm a anyen non mwen. M pa gen pwoblèm avèk anyen. Stacy, I'm gonna make sure like you know I wire you the money, $50,000 tomorrow. M pa bezwen, ok, poukisa w ap ban mwen l? M ap ba ou l because I want you to, that's a way out for you. That's a way for a new life. That's something like, you know, I want you to think about it. Panse avè l byen. Paske l ap bon pou ou, l ap bon pou mwen, e l ap bon pou timoun nan. Mwen konprann ke as a female, m konprann ke se yon bagay ki di pou ou menm. Men menm jan tou kounye a tou, fò w eseye konprann ke vi ke w pral bay timoun sa a, Paske fò eseye pa selfish, fò nou pa selfish pou nou wè sèlman tèt pa nou. Pou wè ego, daprè ke se mwen kote vle, daprè kote avè m. Pou wè ego, ke ou pral jis pou vle timoun sa sèlman. Ou pa santi ou pale twòp, ou pale twòp. But we have to talk. Ou pa santi ou pale twòp, kite m pale tou. I'm listening to you. Ou pa janm wè yon manman selibatè byen elve pitit yo? Ou poko janm wè sa? Bon, ou konnen ke ki chans ki genyen kounye a ki fè l. Will happen. There's a lot of single mothers out there. Yes. Yo fè byen, yo travay di, yo fè l. But ou konnen ke ki enpak anpil timoun kounye a ki nan lari, sitou kounye a, young black people. M pa sa w di an, m pa panse avèk yo, ok? M pa panse avèk yo. M pa met ide negatif la nan tèt mwen ditou, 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 ok? But fò eseye konprann ke anpil timoun ki deyò an kounye a ap soufri, kounye a ap di konsa ke yo pa t gen papa avè yo. Ah bon? Kote papa, yo pa t gen yon papa ki te la pou te kapab montre yon seri de bagay. Yo pa t gen yon gason ki pou montre yon seri de bagay. M pa di, bon, m di w, mwen konprann ke ou kapab rive. Alavni, y ap konprann tout bagay, m ap esplike yo tout bagay. Ou wè sa w di m nan la, m p ap fè l. Ok? Sa w wè sa w di m antre la, li sòti la. M p ap fè l, ok? E m p ap tounen sou desizyon m ankò. I will still give you the money. You're gonna have to think about it. Stacy, mwen fè tout mwayen posib pou m wè si m te kapab rezone w, pou m wè si m te kapab fè w wè reyalite an de kote nou sòti a kote nou ye jodi an la. Paske li sanble ke nou kite emosyon nou pa t panse avèk, nou pa t panse avèk sa k t ap fèt lan. Ok? Mwen panse avèk sa anpil. E mwen wè ke lè w rive yon moman kounye a, fòk mwen oblije pran yon desizyon. M ap ba ou 50 000 dola. Wi, poukisa? E w ap oblije retire pitit la. Kisa w di, 50 000 dola pou mwen retire pitit pa m nan? Stacy, you gonna have to do it. M pa konn si yon sèl pitit la Bondye ap ban mwen. Stacy, you gonna have to do it. Oh! Sa menm frekan. Stacy, m ap fè yon deplase la pou kèlke zè, ok? Naomi, sa k ap fèt? Oh. Kòman w ye? Sa k gen la? M bezwen pale avè w, m pa vin fè diskisyon. Sa w bezwen? M jis bezwen pale avè w. Kòman w fè konnen w te andan la? E mwen wi. Epi? M t ap toujou jwenn ou. An non pwoblèm. Ki pwoblèm li ye? Sa M jis bezwen pale avè w. Ban m yon segond, m p ap pran anpil tan. M p ap ka rete non. Ou p ap pran anpil tan. Sa k fèt la? Sa w genyen? Kisa sa m genyen? Ki nouvèl la papa? Ki nouvèl? M tande w an plen sèks wi. Epi? Ah pitit la e pitit mwen, e pa pitit ma. Pitit ou? Wi. Sa ka konn sa? Paske e pa m li ye mwen. Pale sa w bezwen, sa w genyen. Pale sa. E pou sa m te vini, e pou m vin bo nou, pou m vin di w sa k nan vant ou an pa pou ou, e pou mwen li ye. Enben. Ebyen kisa? Sa w ap fè ak sa a? M ap rekonèt pitit mwen. W ap rekonèt pitit ou. Kiyès k ap ba w dwa sa a? Kiyès k ap ban m dwa sa a? Oh ki dwa pale a? E pa m li ye, e mwen k mete l wi. Ou fèk fou? Mwen fèk fou. E mwen k mete l wi. M ap fè tèt ou dwat wi, tande. Non m ap fè, m ap jere w, pa bezwen pè. M ap fè tèt ou dwat pou mèt. M pa pa konnen paske m pa ou vin sou mwen, m pa t voye nouvèl ba ou, m tande w pran nouvèl. Ou pran nouvèl, ou pran nouvèl, rete nouvèl. Sa k di w sa, sa k di w, sa k di w, sa k rakonte w sa k nan vant mwen e pou w li ye ou menm. Paske m konnen sa m te fè. Men e gade m pale w, se yon madan marye m ye. Fè respè w. Fè respè w. Sa w ap chache a w ap jwenn li. Pa nan ba respè avè w. Mwen vin claim sa k pou mwen. Gad yon mizè. M vin claim sa k pou mwen. Sa k claim ki. Sa k nan vant mwen pou mwen. Ou vin claim, enben, enben, depi kounya la, m pa konprann sa k nan vant mwen ye pou ou. Ki vle di ou gon devwa ou pral kòmanse fè, ou pral pran responsablite w. M gen mari wi. M gen mari. M te fè, m te fè ADN, m te di w m te gon bagay nan vant pou. Sa ta yon bèl bagay si m nan gen 2 papa. E ou frekan, se pa, ou gon frekansite m ap achte lan. Gade, bon m eksplike w, bon mwen m pa konn sa k bon pou ou. Si w konn sa k bon pou ou menm, wè sa w ap chache a, wè pwoblèm sa w ap chache mete nan kò w la, fon ti ralanti, ou kouri twòp, fon ti kanpe. Ou tande sa m di w? Fon ti kanpe paske l pap bon pou ou cheri. E mwen, ban m pale w, ban m di w ti bagay. Se yon madan marye m ye. M ansent se pa bagay ki regade mwa mari m. Se pa bagay ki regade. Fò w vin dèyè m nan kisa? Se pwopriyete w mwen ye? Se mwen pou rete prive mwen, li vin dèyè m lan. E kounya, pitit mwen nan vant ou, kounya mwen ap banm chantaj. Gon bagay ou pa panse, ou ka panse pou mwen li pap bon, li pap bon pou ou non. Gen dwa se pou ou li pap bon, paske w ap chache yon bagay ki twòp pou ou. Enhen li gen dwa pap bon pou ou. Li gen dwa pap bon pou ou. Paske ou bat moun ou anpil menn. Se sa m te di w. Kisa? Ou pa konn a kiyès ou pa konn a kiyès w ap di l la. Ou menm ou konn a ki moun w ap di l la? Ou genlè panse w konn a ki moun w ap di l la. Hey George, se Henry. Mwen devan restoran kounye a. Ok. M ap tann ou. Chè, lontan m pa wè w, papa. Sa fè lontan, bèl limè te. Sa fè lontan, sa fè trè lontan. Monchè, m trè etone, paske ou pa t ap trakase m la, paske jodi a e fèt madanm mwen. M te fè l yon sipriz, epi m pase travay li. Epi, trè etonan, mwen wè Philips avèk madanm mwen. Ke m pa ka konprann egzakteman sa k ap fèt. Paske m konnen ke Philippe ap travay avèk ou, travay pou mwen, se yon mekanisyen ke li ye, ou te voye l lakay mwen, m konnen misye ke, m wè misye se yon nèg ki byen, byen nice ke li ye. Epi, kounye a pou m twouve ke nan gran konvèsasyon, m pase, m ap swiv, yo pa wè m non. M ap swiv, m ap gade gran konvèsasyon de Philippe avèk madanm mwen. M ta renmen konnen ke, monchè, si misye, sa ka, what's going on, oubyen se yon jan pou fè kèl, paske m pa ka aksepte yon nèg konsa kounye a la, pou senpleman kounye a la, pou lan madanm mwen kounye a. Sa k ap fèt? Bon, e pa Philippe non, se Franck m te voye lakay ou. Wè, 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 wè. Franck. Yeah, Franck. Wè, wè, wè. Franck. Franck. M kwè non misye se Philippe ke l ye. Non, se Franck. Franck. Tèt misye trese, bagay, m te voye l lakay ou. Yeah, yeah, yeah. Franck. So, Franck. Se Franck. Pa Philippe, se Franck. Franck. Franck, yeah. Franck. Yeah, Franck, bien sûr. Franck, se pa ki gen cheve trese, kout, ti bagay monte konsa? Of course, misye menm te voye lakay ou. Aktyèlman la, misye pap travay. Non misye se Franck. Se Franck. Aktyèlman misye pap travay non, m revoke misye. Revoke l? Yeah. Ok. Paske m te kontre a madanm ou te vin kote m, vin pran doleyans, misye fè l yon bagay ki pa sa. Konsi fè yon aksyon ki anòmal, ki. Madanm ou te vin kote w? Wè. Te vin kote m sou sa. Something. 2 semèn de sela. Something is not right. Li vin pote plent pou Franck. Paske Franck fè yon bagay ki pa sa, li pa aksepte zafè m, se yon sòt de harassment. Harassment. Yeah. Bon, apre sa, m te konvoke Franck, m tou m ba li lèt revokasyon li. So w te konnen tout bagay sa yo? Bon, wi, m okouran paske madanm mwen te vin kote m de sa misye fè. Akoz de sa misye fè, m te fè yon reyinyon nan travay la. Ok. Kounye a la, m pran sanksyon kont misye. M revoke misye. So, madanm ou te vin kote w, li pote w plent de arasman de misye ap fè sou li menm. M pa ka, gen de bagay m pa ka esplike w. Paske gen anpil bagay ke m pa konnen. Jis, mwen te voye Franck branche yon machin pou ou, mwen m te an vwayaj. A grann etonnman, m vin jwenn madanm ou, vin kote m, vin fè yon doleyans, men sa, yon plent, men sa Franck fè l. Lè l esplike m sa, li di m konsa ke akoz zanmi m gen avè w, amitye ke m gen ansanm avè w la, ke li respekte l. Se sa fè l vin kote m pou l esplike m men sa Franck fè l. Bon, an patan tou, bon nou gòl. Franck, m voye Franck lakay ou. Franck pa di m anyen tou non. Se madanm ou ki vin esplike m yon bagay, men sa k Franck. Sa fè m pran desizyon revoke Franck wi. Èske w konprann sa m di w la? Men gen de bagay, plis bagay pou w konnen se pale a madanm ou, dyaloge a madanm ou moralman, san fè vyolans, pou l ka esplike w sa k rive yo. Ou konprann sa m di w la? Ok. But eseye ou menm antanke gason, pou w ka konn kòman w ba sa, paske ka sa se yon ka ki trè trè delika, ou konprann? Se pou rezoud li. Yep. Youn nan bagay ki fè ke mwen vin sou ou, Paske m twouve ke ou te ka gen repons pou mwen. Paske mwen, mwen maten an, anvan ke m sòti, m al travay, m wè ke ou rele madanm mwen plizyè fwa. Pandan ke li te nan bafou nan li menm. M wè ke ou gen plizyè kòl ou t ap bay, ou t ap rele l pandan plizyè fwa. M panse ke gen yon bagay ki, se zanmi m ou ye, si gen yon pwoblèm ou t ap rele m. Lè gen kesyon de biznis, se mwen ke w kontakte. M pa wè egzakteman konsèn te genyen ke w t ap rele madanm mwen konsa. Sa k pase? Pale avè m. Henry, nou zanmi depi lontan. Lontan, lontan sa. Ou konn sa, ya? Yep. Way back. Gen bagay ki fèt, m pa ka esplike w. Lesansyèl, madanm ou te vin kote m. Gon bagay ki te rive madanm ou, li vin esplike m sa. Ok. Bon, m te rele l, m di l, m te rele l nan telefòn, li pa pran telefòn nan, 2 fwa, 3 fwa, 2 fwa li pa pran telefòn nan, 3 ou 4 fwa li pa pran telefòn nan. Aprè sa, mwen tounen rele l ankò. Pou m di konsa ke misyon m akonpli, m revoke Franck. Ok, so se rezon sa ki fè w te rele li? Sa fè m te rele l. Ok. Monchè Jòj, mèsi anpil. M apresye sa. Ok. M apresye ke ou te pran tan pou te kapab vin rankontre avè m la, paske m bezwen repons. Pi bagay t ap vire an lanvè, an dwat, m pa ka konprann yo. Monchè, m apresye sa menn. So m ap rele w kanmenm. N ap kenbe an kontak. Epi m ap fè w konn sa ki pase, ok? Ou konn sa mwen m ap ri la. Ou konprann sa w di m nan, wi. Ou nan yon difikilte, men ou toujou chèlbè, w ap se pwoblèm pa pwoblèm, ou toujou konsa menm. Monchè, ou konnen fò nou fò n fon jan, ou konprann fò n fon jan, monchè. Mèsi anpil, m apresye sa, George. Monchè, m kontan, Ok, pa gen pwoblèm. Sa fè mwen gran plezi. M ap definitely m ap rele w back, m ap fè w. Ti foutbòl la, nou pa menm jwe sa ankò? N ap eseye sa. Ou konprann nèg fin granmoun, hein. Take care. Bye. Alright. Hey baby. Sa w gen la? Oh. Sa w gen cheri? What's wrong? M pale avèk George maten an. Ok. And, e menm maten an tou, rezon ki fè ke m pale avèk George se paske mwen vin twouve m nan yon sitiyasyon, mwen gade mwen gen yon seri bagay ki pa nòmal. Yon seri de bagay ke ou kache m. Pou jan ke m renmen w, e m pa t janm panse si w ta fè bagay konsa. Ki relasyon ke w gen avèk Franck? Franck? Bon. De ki Franck ou pale? M ap pale menm Franck, menm Philippe. Ou pretann ke w pa t konnen depi lontan t ap vin lakay mwen la, vin ranje machin mwen. Menm Franck sa ke m te jwenn kat li la, last night was good. Ke w pretann ke w pa t konnen kiyès Franck. Menm Franck sa a, ou antre, w ap bay lamen, w ap fè entwodiksyon avè l san ke w fè kòmsi w pa t konnen l lan. E menm Franck sa a, ou te al jwenn Jòj pou w ap di Jòj pa kite m konnen sa k te pase an. M te sipoze sispèk gon bagay. Lè m te antre, m te sispèk nou misye t ap sòti nan pòt la. M vle tande w. Ou vle tande m? So, m espere kounye a la ou gen tan pou tande m. Ou espere m gen tan pou m tande w? So, kounye a bagay la vire sou mwen. Ditou pa. Ou bon lan sa anpil. Ditou pa. Jodi an se ase. Ditou pa. Non, non. M pa gen anyen m ap vire sou. Non, ou vle di konsa se jodi an m gen vle pou m tande w. Wi, paske bon. Anyway, you know what, pale m tande w, paske m vle tande w. Paske gen anpil kesyon ki san repons. E aswè la m vle tande yo. M byen kontan w anvi tande yo aswè a. E bon. M deside ba w verite tou aswè a. Men, avan tou, nou rive lan pwen sa a, lan kafou sa a ke nou ye la a. M te swete pou te gen tan sa w gen la a. Kounye a la pou w tande m nan. Si w te gen tan sa a, nou pa t ap lan kafou sa a la a, lan moman la. So, se yon ekskiz? Non, li pa yon ekskiz. Oh, se li nòmal. So, w ap chache yon bagay ki pou jistifye sa k fèt yo. Non, Henry, Nòmal, paske si. Non, ou pa vle tande m? Non, ou di w vle tande m, pa vre? M vle tande w, men. Akòde m pou m pale kounye a. Akòde w pou pale. Ok. Ok. So, olye ke ou pran tan pou tande m kounye a la, Argument lan pa pral ankenn kote, li pap mennen nou ankenn kote. Ti tan sa w pran pou w tande m, eseye tande m, m ap ba w verite wi. Yeah, m ap ba w verite. Wi m konn Franck. M te oblije defann tèt mwen lè w jwenn 4 la. M pa t ka jis lage verite a ba ou konsa. Se yon moun ke m rankontre. Pandan ke m ap sot fè makèt. Jiskaske mwen avè l vin dekouvri feeling youn pou lòt epi m vin rantre nan yon relasyon seksyèl avè l. Ou gen odasite pou kanpe devan m. Non, pa rele m. Non, non, ou gen odasite pou kanpe devan mwen menm mari w. Pou ti tan sa ke nou fè nou marye, de tan ke mwen konnen w anvan ke nou marye a. Non, anpil tan li ye. Pou tan sa ke mwen konnen w, mwen marye, nou fin marye, pou kounye a pou kanpe pou ap di m konsa ke mwen menm Henry, ke w kouche avèk yon moun, nou vin devlope yon feeling, nou vin devlope yon ceci cela. Bon, wi, m ba w verite, verite ou mande m, m ap ba w verite a. Li fè mal. M konnen l fè mal. Li fè m mal tou, paske m regrèt m te fè sa. Non, ou pa regrèt. Non, m regrèt. Si w te regrèt, ou pa t ap vin, ou pa t ap vin avèk ankenn mwayen pou ap jistifye sa w te fè. Non, jistifye l paske w di m ke si m te gen tan pou ou. Kòman si m te gen tan pou ou an? Henry, ou te gen tan pou mwen? So, paske m pa t gen tan, paske relasyon nou gen yon pwoblèm ladan l, sa ba w dwa ou menm ou kapab sòti pou al fè sa w gen pou fè. Vwala, egzakteman. Sa ba w dwa pou al kouche avèk yon lòt moun. M pa di sa ban m dwa. Non, bon, pou sa pa di. Men feblès mwen, m rive sou pwen. Wi, m rive sou pwen. Feblès ou se ke mwen ki monte weakness lan sou feblès ou menm. Nan yon sans, wi. Nan yon sans, wi. Wi. Si w bezwen yon bagay pou jistifye sa w fè a, li te nòmal. Non, m p ap jistifye anyen. Non, paske si sa w fè a ou te regrèt, si w te regrèt, M regrèt li. Non, si w te regrèt, ou pa t ap vin konsa sou mwen. Non, si m pa t regrèt, ou konn sa k t ap fèt? Did you sleep with him? Yes, I did. Did you sleep with him? Yes, I did. Well, I'm sorry. What is that? What? Sorry for what? Paske w mande m si m kouche avè l. You knew exactly what you were doing. What the heck are you sorry about? Paske mwen kouche avèk yon moun hors de ou menm. Ou kouche yon moun hors de ou menm. Yes, li fè m mal. E sa pa t repete de fwa. Se yon sèl fwa sa te rive. It doesn't matter. It doesn't matter si l te 10 fwa, 15 fwa, on fwa. Senpleman ou leve ou fè l. Henry, m pran tout tò m nan sa k fèt la. Se pou eskiz m ap chache. Men, m pa aksepte, non, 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 imajine w byen. M pa aksepte oken tò ditou. Pa vre? Ou bezwen pou jistifye w kanmenm. Ki vle di, m p ap jistifye m. Non, paske kounye a, se yon moman, non, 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 kounye a, moman an, pa mande m, pa di m konsa, o men pou ki rezon, o sa k fè m te fè l paske m pa t gen tan pou ou, paske m te sela. No! Exactement gade jan lè sa fè w mal ou gen tan pou mwen pou pale pou diskite avè m wi gade tout tan w pran pou diskite avè m men lè ke lè Henry lè ke mwen te bezwen w lè ke mwen te anvi w m ap manyen w mwen mete m a ou menm mwen se yon madanm ki ofri tout mwen menm avèk ou menm ou toujou ap repouse m ou panse se lajan vwayaj se bèl kay bèl machin se sa k fè yon relasyon non m soufri anpil M goumen pou m kenbe maryaj sa. Men ou menm ou toujou ap repouse m. Ou panse se mete kòb lan anvlòp, voye m agoch, voye m adwat. Ou panse se sa k t ap fè happiness mwen. Men ou panse tou se ou menm sèlman ki gen pwoblèm nan relasyon an. M pa di sa. Ou panse se ou sèlman kounye a ki gen soufri t ap fè l non. Ditou. Ou panse se ou sèlman ki gen yon pwoblèm ki pa t bezwen ki pa t bezwen yon bagay, ou panse se ou sèlman? Non. Just you, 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 Naomi. Naomi, Naomi. Non, non, non. Si ke mwen te panse l konsa, from the get go, m t ap just ba w verite depi lè w te jwenn kat la. Pa vre? Men m t ap eseye kache sa, paske m pa t vle w blese, paske mwen menm ki fè l la. Ou pa t vle m blese. Yes. M pa t vle. Èske w vle panse sa w ap di a byen? Èske w panse sa w ap di an? Ou pa t vle m blese. Pandan se tan, ou ansent kounye a. You're pregnant. I was so happy that day when you tell me you're pregnant. Lè w parèt ou di m konsa ke we gonna have a baby, my baby, our baby. So now ou vle di m konsa ke kounye a se pou yon bagay ki nan dout. M pa pral di konsa ke m pral kouri di non l pa pou mwen. But kesyon an ke, si m serye? Of course mwen serye. Ou serye? Paske pandan ke ou t ap kouche avè m, w ap kouche yon lòt nèg tou. Of course mwen serye. Kisa w panse l te ye? Kisa w panse l te ye? Sa w panse l ta ye? Kounye a w ka kanpe la 100 pou 100 pou di non se pou mwen, yes se pou mwen, se pa pou mwen li ye? Èske w ka di l? Non ou pa ka di l. So w pa panse, pa mande m si w serye. Se yon fè ke l ye. Ou rive nan yon pwen, ou pran yon desizyon ki pa bon. Paske si vrèman ou te santi w malere nan relasyon an, ou t ap kanpe, ou t ap di konsa, ou t ap pase, ou t ap di Henry, cheri m pa kapab ankò, ann kite sa. Non, poukisa m kite sa? O poukisa kite sa? So w panse ke chak ou vle di m ke mwen m pa santi m alèz nan relasyon an, m sipoze leve m al kouche avèk lòt moun paske m alèz nan relasyon an? M pa rive jiske la. Non, ou di m se nòmal. M aksepte tò mwen. Non, ou di m se nòmal. M aksepte tò m, paske m pa t sipoze fè l. Wi, m pa t sipoze fè l. Men ou menm, ki tò ou gen nan sa? Ou pa gen tò. Ou pa wè, egzakteman. Egzakteman, paske ou menm ou vire tab lan pou chache yon bagay ki pou jistifye sa w fè an li bon. Sa rele fak, Henry. Non, se pa fak. Wi, se fak. The fact is, the fact is, you're wrong. You did it and you did it. You're not wrong at all. Doesn't matter. Let me tell you something. You're not wrong at all. Non, ou pa wrong ditou. Si te gon pwoblèm, jis santi w pa kapab nan relasyon an, move on. Or keep trying, or keep trying. But Oh, keep trying, but ou menm ou pa lan keep trying nan. Paske se keep walking, keep walking, give me the money. But Se sa ki enpòtan. Èske w te eseye konprann ki pwoblèm ki genyen nan relasyon an? Ou te eseye konprann pwoblèm mwen? Èske w te eseye konprann èske m gen pwoblèm pa mwen? Ou te eseye konprann pwoblèm mwen menm? Mwen ofri pou n al nan terapi, nada. Mwen, tout sa m fè, mwen mete m, m fè tout sa m kapab pou m fè m bèl, pou m fè sesi, pou m fè sela pou ou, but guess what? Ou toujou ap repouse m. Men w pa gen tò ditou. M toujou ap repouse w. Tout bagay se mwen menm. So si m konprann ke nan relasyon ke n genyen an, se ke tout sa m genyen kounye a m toujou ap kouri pou ou, m pa gen tan pou ou. Nou pa sòti, nou pa fè anyen. Ki kote w janm gen tan pou mwen? Ban m, ban m, ban mwen, eksplike m. Enhen, an nou pale. E kisa w fè pou w jwenn tan an tou? Kisa m fè pou m jwenn tan an? Mwen toujou a ou menm. M pa janm toujou a ou menm. Ah bon? Hein? Ah bon? Non, an nou serye. E pandan se tan, ou gen tan pou kite mwen. Gade, gade bèl ton w gen la kounya la pou diskite, pou fè drama avèk mwen paske mwen fè yon bagay ki pa bon. Pou fè drama? You don't understand. You are pregnant. I know. And then by the time you were sleeping with me, ou gon lòt nèg t ap kouche avè l ankò deyò. And you tell me. Epi sa rive yon fwa. Sa rive yon fwa. It doesn't matter. Paske w ap repouse m. Paske m ap repouse w. Yes. So, si, if I understand, like, you know, tout fanm ki deyò an, oubyen tout nèg, leve kareman kounye an la, paske yo gen pwoblèm nan relasyon an, leve al kouche yon lòt moun. Ah, sa afè pa yo, m pa di pou tout moun fè sa. That's exactly what you're saying. Oh, God. This is exactly what you're saying. If, si w gon pwoblèm nan relasyon an, leve, kouri, kareman di, you know what, he's not doing what he's supposed to do, go fuck somebody else. Henry, ban m di w yon ti bagay, poze. Ban m di w byen, se pa yon bagay ki jis rive epi m kouri paske m ap eseye amare m yon fwa epi, non. It's been a long time. Ok, so that's mean it's a time, it's a time, it's a time like M ap goumen. Oh yeah, it's been a long time. So se tan sa pou di konsa, konsa pa byen, I walk out of the relationship, m pa bezwen ladan l ankò. Men ban m pale w, tôt ou tard, petèt sa te ka rive, men mwen m pa t vle give up sou maryaj. Wi, sa te ka rive. Si w pa t vle give up sou maryaj, ou t ap kenbe pye w fèmen. Period. Enben ou menm, si ke w pa vle madanm ou kite kay la pou l al cheat sou ou, ou sipoze ou sipoze ou sipoze toujou a madanm ou, That's exactly what I'm saying. That's exactly what I'm saying. So sa m vle di w la kounye a se ke li nòmal pou tout fi oubyen kèlkon ki gon pwoblèm jis kouri retire l al kouche yon lòt nèg paske guess what, si w pa vle nèg, that's exactly what you're saying. Si nèg ou pa vle ba w sa w bezwen, al pran l deyò an. Henry, Ki tò gen nan sa You know what? Paske mwen m aksepte a 100 pou 100 ke m But ou bezwen moun pou pataje tò a. Ou bezwen moun pataje tò a avèk ou menm. Of course, paske ou koz sa tou. Of course. Ou vle m pataje tò a avèk ou menm. Ou koz sa tou. Ou vle m pran tò a avèk ou menm. Ou pa koz anyen. Oh, ou vle m di konsa, ok, cheri, I'm sorry. Oh, this is what happened. Oh, baby, m dezole, cheri, se fòt pa m. Non, olye ke kounya la, ou chita la w ap akize m, ou chita la w ap fè yon bann bri nan tèt mwen la, ou kreye tan pou fè l, ou te sipoze. Pandan se tan ou mache w al kot jòj, w al di jòj kounya pou fè fire nèg lan. Ou al kot jòj, misye vin la kounye a bay lan Paske m te vle met yon stop lan sa, mwen met yon stop lan sa, li pa vle aksepte sa. Nèg la te ka tiye m lan kay lan tou. L ap pale bon konvèsasyon avè m, nèg lakay mwen sòti Jakmèl, ap pale avè m kounye a nan te gen dwa tiye m tou. Ou serye? Li te gen dwa tiye, of course m serious. Ah wi. I'm sorry. M pa ka defèt sa k fèt la. Wi, ou pa ka defèt li. Men kounye an la, men konsekans lan. Ki konsekans? Oh, ki konsekans lan? Ki konsekans lan? You're pregnant. Ok. Ok. So you can tell me. Ah wi. I'm sorry. Se sa sèlman m ka di. M pa ka defèt anyen. M pa ka retounen back pou m ranje erreur sa. Gen erreur ki fèt. I love you. And I love you. And it's too bad. And You did not. I did not. Because si w te renmen m vrèman, m pa kwè w t ap genyen enough kouraj pou ale de, non mwen de sa k te genyen an. Pou nenpòt rezon an, ou te gen dwa sakrifye w, e si w pa kapab ou kite l. Di Henry, m bay enough tan m pou m te kapab wè si m te kapab fè yon bagay avèk ou, but ou pa ban m tan, nou pa kapab, mwen pa ka viv nan relasyon ankò, ou mache pòs ou. I did. Ah bon, ou mache pòs ou al kouche a yon nèg? Non, m pa mache pòs mwen al kouche a yon nèg. Of course se sa w di. Ou di you said you did. Non, mwen bay tan m nan relasyon an. Ou bay tan w nan relasyon. M te ranje sa, but ou pa la. So, ou te bezwen kenbe tou lè de. Pandan se tan ou gen Franck sou kote kounye a pou w ap. M pa renmen Franck. M pa renmen l. How? So, wait a minute. So, you can tell me it's so easy, ou ale kounye a la, ou al kouche yon nèg just because I don't love you, m pa renmen w, m gen dwa jis kouche avè w. Oh, paske m pa renmen w. So, si m konprann byen, se sèks, si m konprann byen, se sèks ou te bezwen sèlman. So, ou pa jwenn enough sex. Is it about like, you know, èske se yon kesyon de tan ke m pa pase avè w, oubyen se yon kesyon de sèks pwoblèm nan te ye? Paske ou di ou pa renmen l. Se si w pa renmen l, w gen feeling pou li. Se ke l pa ba w plis ke lòt bagay ke sèks lan. Tande w byen sa w di m nan. Se ou k lage tèt ou kote w ye an. Yes, se mwen k mete tèt mwen kote m ye an. So, it was all about sex. Sa pa gen anyen pou l wè avèk love. So it was all about sex. Ok, ann mete l konsa. Non, so se te, tout se te sèks ke l te ye. Petèt. Petèt. So pandan se tan kounye a tout se te sèks. Se ke nan relasyon nou te gen pwoblèm sèks. M ka jis di tout medam kounye a la ki gen pwoblèm sèks oubyen gason ki gen pwoblèm sèks, go fuck somebody else. Non, li pa oblije konsa. Bon, sa se erè pa m. E mwen k fè erè la, which is m pa ta swete ke. Ou konn kòman m santi m kounye a? Baby, please, stop. Stop what? Stop it. What? Paske li pa fè m byen, li nwi mwen. Kòman m santi m mwen menm? Paske mwen menm m feel guilty, mwen koupab nan sa. Of course you have to. Se sa li ye, ou te sipoze pan, ou pa t panse avèk sa deja. Ou pa t panse konsekans de sa k te ka fèt lan. Please forgive me. Please. Forgive you? Yes. For what? For what I did. For what you did. Yes. Ki sal, ki pa bon. Mande w pou padone m. Ou mande m pou m forgive you de yon bagay ke m ap leve chak jou m pral gad devan m. You're pregnant. You're my wife. Ou mande m pou m aksepte yon bagay ki pi fò ke mwen. Yeah, no. You're pregnant! Okay, and I'm pregnant for you. How can you say that? Paske se mari m ou ye. E m kwè ke Bondye beni nou, please. Don't put God in this, please. Don't do that. No. Pa pale kesyon de Bondye beni nou. Pa fè bagay konsa. Non, non, m pa bezwen tande li. M pa bezwen tande li. Please. Naomi, m te renmen w anpil. Pa di m ou te renmen m. Paske, wow, Lord, don't do that. Pa fè sa. Pa di m ou te renmen m. Paske mwen, m toujou renmen w. This is way too much because, no, no, no. Imajine w ke m rete nan yon pozisyon kounye a ou ansent, m pa konn pou kiyès li ye. That's your baby. No. No. Really? No. You know what? I need a break. No. I need a break. Where you going? I can't take this anymore. I need a break. Come on. I need a break. What you doing? Sa w ap fè la? Stop it. I have enough. I cannot take it. It's too much for me. What do you mean La do? paske Kisa w vle m fè? bagay epi kounya pou ap pran malèt ou kote w prale. Kisa w vle m fè? Nou sipoze pale sa, nou sipoze Pale. Yes! Pou nou Pa gen anyen m bezwen pale. Non, please, please. I need a break. M bezwen kite la, m bezwen m bezwen reflechi. Se pa solisyon an sa. Mwen bezwen pran fresh air, m bezwen Kote w prale? Ok, lè w ale ak kote w ap kite m mwen menm. Kisa w vle m fè? Don't do that. What do you want from me? I beg you, please. Sa w vle m fè? I want you. You my husband. Yes. Ou bezwen, ou te sipoze panse sa deja. Oh God. Cheri, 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 please. Ale a e pa solisyon an, please, please. Ou franchi liy ou pa t sipoze franchi an deja. No. I beg you. No, there's nothing to beg about. Cheri, pa ale. I need a break. M bezwen fresh air. Please, cheri, please, please. Please, please. M pa ka pran sa ankò. M pa ka pran l ankò. It's too much. It's too much. Please. M bezwen respire. An nou pale, an nou pale. No, m bezwen respire, Naomi. It's way too much. I cannot take it no more. Oh my God. Alo? Peter? Se Naomi. Dam ki te achte bagay la nan men w lan. Yeah, m ap bezwen w pou yon misyon byen detèmine. Kèlkeswa kòb l ap koute m nan, m pare pou sa. Byen detèmine. Yes.